Yo, fò n di mi, men sa k pase la menm? Ah, ou konn bagay yo Alsiyis, nou poze nou nan Chili menn. Manifestasyon tout kote, nèg pa ka al travay. Nou poze nou. Monchè, ou pa ta konn sa l ye deja menm. Sa k pase menm kot Lewa? Misye te deyò la menm, misye fèk rantre la menm. Ah, ok, ok, ok menn. Yo menn, fò n di mi menn. M gon grangou nan vant mwen la menn. Se pa jwèt grangou non baz. Ou pa gen anyen la menn ou ban mwen baz. Alsiyis menm, konsa w ye menm, ou toujou ap plenyen grangou menm. Monchè, ou konn bagay yo deja menn. Ou konn grangou nan Chili pa dous menn. Ah, monchè baz. Jere patnè w menn. Manje lakay ou monchè, chak lè w vin la w toujou ap plenyen ou grangou, ou grangou menn. Ah, m pa ka fè anyen pou w la patnè, m pa gen anyen la menn. Ah, monchè menn, e move patnè w ye baz. Bon, m pa gen anyen, sa m ka fè pou ou menn? Ah. Ah, monchè menn. Monchè, m pa gen anyen de frè, m pa gen anyen frè. Fò n di menn, e pa gen de pen la, pa yon sèl pen m wè menn, sa k pase? Lewa, ou fou, bon, ou wè m vin la, m chita la, w ap mande m ou pa wè pen. Wa, monchè, bon, ou konnen peyi lòk menn, ou konnen peyi lòk, manifestasyon menn, m kite de ti pen la lè m vini pou m manje menn, yon sèl m wè ladan l menn, sa k pase, a monchè, ou pa ka fè m sa monchè. Lewa, souve mwen wi bro. E ou menm ki manje pen an, Alsiyis? Ou menm ki manje pen an menn? Hein?